Yo, lè y ap mache nan lari a konsa menn, y ap vin mande moun 5 goud bagay sa yo, kèk aksyon yo fè menn. On ti gason konsa, poukisa w pa travay? Aktyèlman, sa w di a enpòtan vrèman, papa. Men aktyèlman menn, ou poko lè bon ti son moun sou fes la, papa. Yo, manzè tcheke vre frè, e kounya kisa w ap fè menn? Yo, kòman mwen ke menn, se nan min l ap ye, papa. Ou tou ap gon pakèt bèl fanm menn depi mwen pa sou anyen menn. Yo, on bèl ti fanm tankou sa menn, se nan min pou l ye menn. Ah, monchè menn, m ta tcheke on fanm tou menn. Ebyen ann al benyen menn, n ap tcheke baz nou menn. Ou konprann? Pitit gason m, rès kòman te wè adorasyon te ye maten an? Mwen madan pas, pou byen di w, mwen adorasyon an trèman, trèman bon, li vrèman bèl. M santi m jwenn nan adorasyon jodi a. Adorasyon te trè bon maten an? M santi m vrèman jwenn. M pa konnen pou lòt moun yo, si yo jwenn, men pou mwen, poutèt pa mwen, m santi m jwenn ladan. M santi m renmen adorasyon anpil maten an, m santi nanm mwen beni, nanm mwen beni pitit gason m yo. Bon, m pa konn men maten an. Adorasyon m kontan, m kontan pou Men pou. Madan Pas, vrèman vre adorasyon byen, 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 byen. Mwen, sa m pa renmen nan adorasyon an, fò nou fè yon ti chita pale avèk adoratè yo. Ou konprann? E nan klas pou yo adore, yo met animasyon. A di gon chan, chan yo te chante a, chan animasyon l te ye. Ou konprann? Se sa m pa renmen. Men adorasyon an te byen. Se sa. Tout tan tou, n ap plis mande Bondye direksyon, paske pa gen anyen ou mande Bondye ke l pa ka fè l. E jounen jodi a, nou dwa ap adore nou menm, pandanske n ap adore, e gen kèk ti erè nan adoratè yo, men tout tan n ap mande Bondye direksyon e nou panse Bondye ap fè bagay yo soti pli anlè. Sèvant, sèvitè Bondye beni nou. Bondye beni nou. Kòman nou ye? Kòman nou te santi adorasyon pase jodi a menm? Nou santi n anfòm? Men mwen m santi m beni tou wi. M santi m beni anpil. Mwen jwenn ladan, mwen jwenn ladan. Bondye, di m ki laj, si m pa t bonjou pou mwen menm, Bondye va ban m nan. Oh non! Oh Bondye papa m nan, oh poukisa manman m ak papa m pa t la toujou, Bondye, poukisa yo pa t la nan lavi a, poukisa se mwen, Bondye, gwo jèn gason tankou m, gwo jèn gason tankou m, Bondye, pouki se mwen, poukisa se mwen, Bondye, poukisa se mwen, gade mizè m ap pase, gade mizè m ap pase, gade talè a la m sot pase anba a la, gade mizè m ak vakabon m sot pase nan lari, poukisa se mwen, poukisa se mwen, Bondye papa m nan, di m non, poukisa se mwen, poukisa manman ak papa m pa t la nan lavi toujou, m pa gon sè, m pa gon fanmi, m pa gon prezidan nan lavi a k pou ede m Bondye, di m kisa pou m fè, èske m p ap jwenn yon moun ki pou sove m Bondye papa m nan, di m non Bondye, di m non. M soti nan lari menm anyen ou pa ka jwenn pou manje, menm anyen ou pa ka jwenn pou manje. Bondye, oh Bondye, ede m non Bondye papa m nan, ede m. Bondye papa m nan, ede m. Ede m Senyè, ede m, ede m. Jedson, kòm nou te gentan gen randevou depi dimanch, nou ta fè evanjelizasyon an. Frè Wood pat la, e jodi a m ta swete pou sa travay la ta fèt jodi a wi sòl. Vrèman vre pas ou konnen dimanch la nou te pale de sa, m te di w m ta pral kote frè Wood, men m pat gen chans ale, ou konn afè seminè a pat ban m chans pou m t ale. E bon, jodi a m kwè adorasyon e nou pap ka fè l. Paske m fè yon revelasyon, m santi w an pèsekisyon. Nou deja konnen sèvitè, sèvant Bondye nou ye. E ou konnen yo pa janm voye wòch sou mango vèt, se sou mango mi yo voye wòch. Nou deja konnen depi w ap sèvi Bondye, fò w jwenn pèsekisyon. E m kwè Bondye avè mwen, mwen m pa pè. M pa pè paske pouvwa Bondye pi fò pase pouvwa dyab la. A chak fwa ènmi a fè plan pou l fè yon bagay ki mal, ou deja konnen Bondye devan, Bondye devan, mwen m pa pè. Wi se sa, Bondye tou pisan e Satan pisan. E se sa k fè Bondye mete sou kè m, fòk n al ba w yon priyè jodi. Pa gen pwoblèm, m ap resevwa l o non de Jezi. N ap ba w yon priyè. Lapriyè, pa konnen dyab pa ka fè nou anyen, pa ka gen pouvwa sou nou. Ok, pa gen pwoblèm, ebyen nou. Frè Wood, nou pral bay pastè a yon priyè dimanch si Dye vle n ap fè evanjelizasyon. Ebyen ann ale, nou va fè sa. Manman Leba, mouche Leba. Mwen balèn nan m ap trase aswè a la, m pral limen balèn nan pou n ban mwen boul bòlèt. Paske m bezwen kòb, m pa ka twouve kòb. M bezwen met frechè sou mwen, m pa ka jwenn kòb. M ap mache, m pa ka twouve travay pou m travay. M konn se nou pou m rele pou nou ban m boul bòlèt la. An nou, manman jimo, lwa Èzili, pitason manman m, pitason papa m, bon anj de gadyen m, nou mache avè m pou nou ban m boul bòlèt la. M konnen ke nou ka ban. Mwen ta vle di ou sa Jezi fè pou kè mwen. Oh, mesye, ke m pa konprann, se pa pou pastè a m tande la? Mesye, kouman fè se lè m ap fè travay mwen epi se lè pastè a sot vin sot se ban m pwoblèm nan kay mwen an la? Non, pastè sa mesye, fè m ta chache yon mwayen m ta kreye yon fason ak pastè sa wi. Se jou swa k sou nan bò kay mwen an, se la w tande, Alelouya, Bondye beni w, al ba satan, kote si kote laba. Ke m bezwen konnen kisa k pastè sa a mwen menm. Sòm 121, 1 à 2. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Seigneur adorable, Papa nou ki nan syèl la, Dieu d'amour, Dieu miséricorde, nou vin devan twòn de gras ou a, nou leve pastè a devan ou Seyè. E Letènèl Dye, tout dyab, tout pèsekisyon k ap pèsekite l nan vwazinaj. M vin limen balèn sa la sou bitasyon m, sou non bitasyon manman m, sou non bitasyon papa m, yo ban m boul bòlèt la aswè a la. Nou leve pastè a devan ou Seyè. E Letènèl Dye, tout dyab, tout pèsekisyon k ap pèsekite l nan vwazinaj Seyè. K ap pèsekite l nan vwazinaj Seyè. Mande w sera san efè. Sa k gen la mesye? E pa pastè a soti vin deranje m mesye, balèn nan vin etèn la mesye, m nan afè m mesye, pastè a vin deranje m. E sa k ap pase la? Mande w sera san efè. Seyè nou di w mèsi. Pwoteje lavi l Seyè. Kenbe l nan prezans ou. O non de Jezi ki vivan Seyè pou lè syèk. Amèn. Sòm 91 vèsè 7, 1000 moun te mèt tonbe sou bò gòch pastè a, sou bò dwat pastè a, anyen mal pap rive yo. A sa pawòl nou resevwa lapè, ladous kominyon si bon Sentespri swa e demè nan mezon an, non sèlman pou kounye a jiskaske Jezi Kri retounen. Amèn. Wè sa m pral fè la? M pral tounen kay bòkò a ankò. Pou m konnen ke si m pap jwenn bout bout a pastè sa. M soti m ap fè afè m la mesye pastè a chita chet mesye son bagay m pa ka konprann. Pastè a soti pi pastè soti epi deranje m chita alelouya al ba satan oh kote si kote se laba mwen li map konnen ke al ba satan sa m konnen mwen map konnen si satan pa rejistre mwen menm. Gras Bondye pou ou madan pas. Gras Bondye pou ou madan pas. Amen freo. Chita oh alelouya kote si kote laba oh Bondye beni mwen oh mwen chak moun li va nan wout oh Bondye beni w wi frèm mwen m pa konn kot Bondye beni sa ye map fè afèm chak jou li leve kote si kote laba bon Bondye beni nou Bondye mwen m pa konn kote Bondye beni nou sa Bondye beni nou sa kote li soti paske mwen son bagay kem pa ka konnen paske a vin se pi deranje nou la wi paske a vin se pi deranje m la wè jodi a la m pral tounen kot bòkò a la jodi a m pral tounen kote bòs la la jodi a la pi banm tout sa kap fèt la m konn pastè sa kisa ye. Ok. Tann m gade si m ka rele patnè machin nan. Misye di m ke li ta vin kote m m pa wè l. Donk, fò m eseye rele l. M wè sa k ap pase pou m wè èske l ap toujou achte kay la oubyen si l p ap toujou achte l. Sa k fèt la baz? Kòman bagay yo menm? Bon, ou konnen, n ap poze men n ap swiv. Ok. M panse m t ap gentan wè w wi men. Paske ou konnen ke nou te gon pale nou te pale yè. M panse w t ap gentan vin wè kay la pou w t achte l paske ou konnen m gentan gen desizyon ke m pral nan lòt kay la paske kay la kay nouvo an. Si w trete m la. Ok. An w ap vin wè l? Pa gen pwoblèm, m ap tann ou men. Paske nan moman w la, m pral nan lòt kay la. Paske se repons ou m t ap tann avan m ale. Enben ok, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Dakò? Enben ok. Grenn vèsè. Cheri! Cheri! Vin m pale w, vin m pale w, fè rapid. Pase bò isi, pase bò isi. Waw! Mwen jwenn yon bèl grenn vèsè la ki pou enterese nou nan travay n ap fè a. Wi bebe. Wè, li di konsa, Fè efò jou w ka resevwa lwanj nan men Bondye tankou yon travayè ki pa wont travay li fè. Yon travayè ki fè konnen pawòl verite a jan l ye a. Ou tande? A vle di nou menm ki sou wout la, k ap fè travay sa yo, se yon seri de travay nou dwe pran oserye. Paske nou menm k ap fè travay sa yo oserye, lè nou rive devan moun ki pa konn Bondye yo, se nou menm k ap al fè yo fè efò selon konpòtman nou, avèk jan nou pale. Ou konprann? Se vre wi. Solèy mesye. Se kiyès? Oli. Oh, Oli? Hey. Kay pou monchè, ou mèt antre. Ah, ok, ok. Pa gen pwoblèm. Kòman aktivite yo ye? Monchè, ou mèt chita non. Pran paz. Nou la, nou la. Kay se pou ou mèt chita, wi, ti gason. Solèy ki gen deyò sa a. Pas. Solèy ki gen deyò sa a la. Se pa ti bagay. Solèy la move anpil wi, pitit gason. Se pa ti bagay. Monchè, ou pa bezwen di jan solèy la ye. Pase mwen menm, m ap sot legliz la, ou konnen se sou veyikil m ye, sou moto. Chalè solèy la se nan figi nou frape. Monchè solèy la move menn. Men ou konnen, lè wap travay pou Bondye, pa gen anyen ki difisil, paske rekonpans lan ap jwenn li o dènye jou. Fò nou travay. Wi monchè, pou jan bagay yo ye, se sa menm, se sa menm. Solèy la tèlman di men parapò avèk se pou Bondye wap travay, ou oblije fè dè sakrifis. Ou konprann? Ou fè sakrifis lan, ou konnen kanmenm gen yon jou e pa mwen kap peye w, se pa madanm pas kap peye w, se pa frè yo kap peye w, se Jezi kap peye w. Exactement. Finalman lè l vini, w ap rekonpanse, sa w rekonpanse. Se sa menm. Nou oblije wè l konsa. Anben, cheri, al kontinye fè manje a non, paske m gen yon dosye pou mwen reyalize avèk Oli la. Pa gen pwoblèm, mwen prale. Ok, ok. I love you. Monchè, Oli, men sa m gen pou m di w la. Madanm mwen gen yon desizyon kote li prale, li pral voye chèche yon ti neve l Ayiti. Ou konnen nou pa gen pyès timoun la ansanm avèk nou. Li di konsa li pral chèche yon timoun Ayiti. Se jis pou m te kab fè w konnen ke kòm ou gen anpil moun ke ou rantre deja, ou gen moun ki fè travay sa yo. E mwen menm, m te vle pale ansanm avè w. Se jis pou te kapab fè m jwenn yon moun ki te kapab rantre misye pou mwen. Epi, pou m te kapab menm resevwa misye pa bò isit, nou ta fè lekòl avèk li bò isit. Men, mwen di misye se nan chanje bèt Ayiti, nan mache voye wòch nan sa avèk. Li di misye pa lekòl. E misye gwo gason. Monchè, pas, sa w di m nan m konprann li. Si se bèf l ap chanje andeyò, kabrit, kochon l ap chanje, li ka bon pou li. Men si l pa al lekòl, se yon lòt bagay. Si yo mete l chanje bèt, chanje kabrit, l aprann gwosè sèvis la, fòk li kapab al lekòl tou. Ou konprann? Men si l pa al lekòl, monchè, m garanti w m ap ka ede w. M gen yon zanmi m, se sa l fè. Fè moun rantre isi an. Sa vle di, m kapab fè tout mwayen posib pou m rann ke pwojè a vin nòmal. M ap rann ke tout bagay vin fasil, m ap fè misye rantre. Monchè, m t ap remèsye w anpil wi, men. Ou pa gen pwoblèm. M ap jis rele misye epi m ap fè tout bagay. Ebyen pas, m oblije ale. Ou ale, ale. Pa gen pwoblèm, pa gen. Ya. Ok. Pandan m la, m te pwofite rele w paske yo di ke avan dòmi yon jou, doktè nou kabann avan. Se pa dòmi doktè nou kabann, m te pwofite rele misye paske si m pran machin nan ap vin pou mwen, fò m ta gon moun ki pou netwaye machin nan, lave machin nan pou mwen. Anplis tou, si m pran lòt kay, kay kote m pral la, mwen gen yon ti travay ki pa fèt. Fò m ta gon moun ki pou fè travay sa yo, travay nan lakou a. E tout travay ki nesesè, fò m ta gon moun ki dwa fè yo. Te m rele w li pou wè ke si misye kapab fè m jwenn yon jeran. Sa k ap fèt brother? Mwen konnen nou la n ap swiv. Tout bagay ok, bon plis mwen rele w la. Ou konnen ke anplis m gen yon machin k ap vin pou mwen. Kilè machin nan ap vini menm? Ah ok. Ou konprann? E ou konnen kay kote m te ye a, m ap chanje kay, m pral nan lòt kay. Oh! W ap vann kay la tou? Ou gentan pral nan kay ki prepare a? Ah ok, ok, pa gen pwoblèm. Wi. Sa vle di ke, bon, kay kote m prale a gen travay ki pou fèt, bagay sa aranjman. A di, fò m kapab jwenn yon moun ki pou ede m pou m fè travay nan lakou a, bagay sa yo menm. Ou konprann? A di ke m rele w pou ka fè m jwenn yon moun, ou konn yon moun ki kapab bay bon sèvis. Anvan w ale ou bezwen moun nan? Ahh pa gen pwoblèm. M ap fè w jwenn li. M ap fè w jwenn li. Pa gen pwoblèm. Ok. Mesye, depi nèg yo gen kòb, a la segond yo chanje kay. Se depi lòt jou la, m gen patnè a gen randevou avè m pou l vin kote m pou l vin fè yon travay. Men tout bagay materyo l tout la. Y ap gaspiye, misye pa janm vini. M ap tann kon lòt moun vin travay la, afè l ap pase, misye konnen lè yon lòt travay vini, misye a degaje l ap vin fè travay li a. Mesye, gade sa pitit Bondye ap pase mizè mesye. Li nan lari, fimen, bwè kleren, woule atè. Mesye, gade sa pitit Bondye ap pase mizè mesye. Depi lè Jezi te mouri pou nou sou bwa di Kalvè. Yo! On gwòg w ap pran zanmi m? Se avè m w ap pale? Non se pa gwòg la m bezwen non. Paske m di Jezi, Jezi gen pou li tounen pou vin chèche w. Paske ou konnen se deyò a ou pa nan anyen. Palè deyò a, ou nan tout zak, ou nan bwè tafya, bwè tout bagay. Men lè Jezi, lè ou aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, lè sa a pi bon bagay, paske deyò pa gen anyen deyò a. Ki bagay Jezi, de Jezi w ap pale m? Lè w wè m la a nan tè, nan peyi blan an, se paske pa gen travay, pa gen anyen. Se pwoblèm ou ki fè m ap bwè gwòg mwen la zanmi m. Si w te ka pran yon kout gwòg, ou t ap santi w pi byen, ou t ap pi byen preche tou wi. Ou konn sa? La a zanmi m, m ap di w, la ou pa ka jwenn travay. Ou pa ka jwenn anyen pou fè nan peyi blan an. Se oblije pwoblèm an dwa fè w bwè yon gwòg, ou menm jan w ap preche levanjil la, si w pran yon gwòg, w ap pi byen preche ke sa tou zanmi m. Yo, frè m, ou pa pran yon gwòg menm? Non, paske. Yon gwòg la bon pou ou patnè m. Paske si w pa pran yon gwòg, ou p ap ka preche byen menm. Ou konprann? Enben priye pou tèt ou zanmi m. Pa priye pou mwen. Mesye, se pa depi lè Ti Kenn vin kwaze ak ti dam nan mesye, misye pa janm tounen nan baz ankò pou di kisa k pase. Yo, e pa manti non menn, misye yon mòde fòkè li ye menn. Wè sa m di w lan, chak fwa m ap tcheke misye, m ap tcheke misye pou m wè misye, m pa janm ka twouve misye non menn. Wè sa m di w lan menn. Se sa nèg yo di a verite mesye. An menm tan, ki ti dam li ye la mesye? Monchè, ki ti dam menm misye tap pale avèl la, ti dam ki gen ren bouda 40 lan, depi misye wè ti dam sa ap pase, men gade misye vin etone menm, misye vin prèske pa sou nou ankò menm. Yo, m pap baw manti menn, pa tande sa, ti sa k avèl la, m renmen li menn. M fil li anpil brother. Ou renmen l? Ah monchè, pa fè sa monchè. Ki ti dam k avèl la? Lòt ti zanmi m nan monchè, ti zanmi m nan menn. Non, aba. Ah, monchè, ou konnen, m poze m lakay mwen la, m poze m yon fason. Ou vin wè nou atò, menn. Ah, ou konnen, depi. Ah, monchè, ou blo baz, monchè. M ap tcheke misye, tout kote m pa ka wè misye, menn. Monchè, se sa m te ka ba ou, m te ka tcheke w, menn. Monchè, se pa paske m te ka blo nou, non. Ou konnen, akoz ti dam nan, monchè. Mwen sa k domine m anpil, baz. Blo bay manzè tout tan w, menn. Se pa tout tan non, baz. Ou konnen li te pran manzè, li te pran nimewo m, li pa rele m, baz. Woy! Gad on kout pik! Ah, monchè, ou konnen, a kout pik non, baz, ou konnen. Mwen pa pran nimewo, sipoze tann li. Fini la wi. Pitit, apèn nou t ap fèmen baryè a la. Kot Sasou cheri? Menm mwen m pa wè Sasou pitit. Ah, misye yon Babilòn ye, misye pa konn koze a fanm non menn. Ki fanm mesye? Se pa ti dam ki te rele misye nan te fwa lòt jou a? Ti fanm sa menm. Mesye, sa se don li ye mesye, pa yon don li ye. Ki don sa ye sa? Pa yon mouche, pa yon mouche. Ou wè fanm sa sanble w menn. Ou wè fanm nan ap mache menn, gade, gade menn. Ou wè fanm nan ap mache, gade fanm nan gon gen mouda 40. Ou wè fanm sa sanble w? Fanm nan pa wè misye menm non baz. Sa pa sanble w. Limena! Kòman w ye menm? Hey! Pa di fanm sa a bèl non. Oh, kòman w pa wè l la? Ah, pitit. Depi lè i fin kwaze ak ti patnè a, m pa janm wè l. Epi antouka baryè a m t ap fèmen la pou m t al tcheko, pou m t al gade si nou pa wè Sasou lakay li. Epi m te byen anvi antre, m te bezwen ti gout dlo. Wouyy pitit, ou ban m traka la pou m nan louvri Ebyen ann ale, m bezwen pale avè l, m pa janm wè l, ann ale, m p ap peze tann ankò. Ebyen oke. Hey! Èske fanm sa a bèl non? Hey! Gen lè w te jwenn kòb nan men ti granmoun nan otrefwa. M pa wè ti granmoun sa w ap pale m la pitit. Mwen menm sa avèk levanjil m pran pa kounya wi madanm. E de ti granmoun a Bib la menm wi m pale w la. Vin chita non pitit nou bay blag. Dat nou pa wè. Ti granmoun sa pitit, m pral fè l mache SS, mwen k pral kòmande. Hey pitit! Pridan wi pitit, depi wap pèsekite pitit Bondye wap jwenn wi pitit. Moun nan ap priye Bondye ou wè la bib sou li ou la wap anmèdel. Ale kò madanm, konnen wa konnen, ti granmoun sa m pral fè l mache SS, mwen k pou kòmande. Ey Nanou, ann kite kantik ann pran priyè. Epa nou pa janm wè medam yo menm. Ebyen se vre wi, sa nap fè la? Nou al chèche konn kote yo ye, kòman yo ye. Ebyen e sa pou nou fè, nou pa wè medam yo, fò n al chèche konn kote yo ye. Pandan w di sa, men y ap vin anba wi madanm. Oh, gade yo vre. Ou pa wè yo, gad Sasou menm. Kòman w ye madanm? Pa pale avè m. M pa zanmi nou. Kote nou ye? Nou la pitit. Bon. Talè a m apèn ap di Nanou m pa wè nou wi. Bon sitou pou ou menm depi lè w fin pran nimewo ti nèg la, nou pa janm wè w pitit. Ou te byen pase ansanm avè l e pou sa nou pa byen avè w. Ap di pitit, menm mwen menm mwen fache avè w. Pa gade m non, paske m pa zanmi w. Padone m timoun. E talè la m apèn ap pale Nanon de nou menm wi. Ebyen, di m kòman sa te ye non. Di m non Sasou cheri. E ti gason èske w rele l? Pale m de prens lan non pitit. M bezwen nouvèl li. Pandan w di sa cheri, bon m tou rele l. Enben rele l non pitit. M tande pawòl. Sa gen la menm? Sa gen, fanm nan pa sanble misye non menn. Ki kote sa? Yo, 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 kote sa men telefòn nan papa. Ou mawozo konsa kot fanm nan ap vide a misye menm? Alo? Ki kote sa? Ki kote sa? Oh, se kiyès? Se Sasou wi. Demwazèl ou te kwaze otrefwa a, sa vle di ou gentan bliye? Oh, waw, waw, ok, m wè kiyès kounya. E kouman w ye? Yo, ki ti fanm misye ap rele la? Oh, fòt eskize, m gen de ti mesye k ap ban m pwoblèm la wi. Ou anfòm cheri? M te jis rele w pou nou te fè yon ti sòti ansanm. Nou t al nan. Pa gen pwoblèm cheri, y ap posib cheri. Mwen m di w, m jis di w kilè sa ka ye, ki jou. Wi, mwen jis disponib kounye a, m pa konn pou ou menm. Ebyen ok cheri, m ap ba w randevou nan bar Minifli an pou nou kapab fè yon ti pale epi pou nou fè koze. Ok bby. Mesye a pa la, matmwazèl la pa la. Mwen fè poze m sou Facebook la. Live nan, mwen tèlman pale radote. Pale anpil pase yo pa gen. Tout lè pa gen ladan ki pi serye. Mwen fè depoze sou mwen imajine. Hey, rete. Sa m wè nan kay la, sa pou m ta fè sou chèz sa? Ou konn konbyen kòb chèz sa koute? E pa chita m t ap travay isit la? Nan ti chita m t ap fè. Oh, chita w t ap fè, e pa sa m mete chita. Kounye a ale wè menm manje poko fè. Pa vre, m al lekòl, m vin, m vin. M t ap fè yon ti koze, matmwazèl. Ou t ap fè yon ti repoze. Ou gentan fè manje? Èske ou gentan fè manje? Èske se sa yo mete w fè isit la? Pou nou pa vin ap fè chèz sa. Ou konn konbyen kòb chèz sa yo koute? Matmwazèl, sa nan tout pa nan tout sa. Sa pa p refèt ankò. Ok, matmwazèl, m te chita la, mwen p ap fè anyen. Epi m telefòn nan, m te ka fè yon ti al sou Facebook, m p ap fè sa ankò, matmwazèl. Bon ki bagay Facebook wap dim sa la, ou a la rechèch ou sou Facebook la? Hein, wap chèche nonm, ou konnen ou tap plede chèche nonm konsa pou sa e lè te vini pou te baw travay pou te travay. Matmwazèl, sa pa bezwen rive plis ke sa. M di w m pral netwaye andedan kay la, m pral fè manje pou matmwazèl. Te fè figi tifi a. Yo mete travay la e bounda li pou mete chita sou kanape a kareman. Ouh, matmwazèl. Kite sa non. Ou konprann, se konsa nou te kontan pale. A di ke pou kay la, ou konprann, n ap gade kòman n ka jere tout bagay. Ou pa konprann? Enben ok, pa gen pwoblèm, m ap retounen an rapòt avèk ou konsa. Dakò men? Ok. M konn sak pase, pa m pa gen lofis ki pran w ki vin mete w travay nan kay la, moun ki bezwen travay yo pa jwenn li, olye ou jwenn yon travay se chita w chita w ap plede kale kò w. Matmwazèl silvouplè, si patwon ap vini.